Bonswa, bonjou tout moun. Non pa m se Barbara Guillaume. M ap pral prezante nou yon emisyon ke nou deja konnen ki te sou YouTube, sou Facebook, patou, nan tout kote m pase, ki rele Kòz an nou, e koze pa nou, kòz pa nou, sa nou panse de nou, kòz fanm yo, kòz peyizan yo, kòz dyaspora a, kòz tout moun alawonnbadè. Alò, jodi an se nan kad somè k ap fèt nan Lwizyàn nan ke m panse nou tout gentan tande pale de li, du 13 au 19 janvier 2022 k ap vin la, k ap fèt nan Baton Wouj. E m panse ke se yon lye ki vrèman enpòtan pou nou tou. E n ap gentan retounen sou sa. Men jodi an n ap rankontre pou ou e avèk ou yon gwo potanta fanm, yon gwo matant fanm ki ap travay anndan peyi Dayiti, menm si se pa yon moun w ap tande pale de li toutan toutan, paske se yon teknisyen an tan ke tèl, e n ap chache fè l vin politisyèn, politik pito. Alò, vwala, nou pral pale yon ti kal de akò fanm nan ki nan lari la, akò fanm ki se vizyon fanm nan, nan sa k rele somè sa a k pral pase Louisiana a, kòman gon maryaj ki fèt ant fanm peyizan epi dyaspora, m panse ki ase enteresan, ke mwen menm m envesti tèt mwen ladan. N ap di w ke gen yon slogan nan lari a, gon pawòl k ap pale de somè Louisiana. E anpil fanm enterese ladan l jounen jodi a. Nou pral chèche konn pouki ou pouki pa. E men, bagay lan di w ke fanm, dyaspora, peyizan ayisyen toupatou egzije nan tout akò politik pou fanm, dyaspora ak peyizan patisipe nan tout desizyon k ap pran nan peyi nou Ayiti. Kidonk, egalite fanm ak gason. Alò, n ap pral pale avèk madam Mimose André, ki li menm ap prezante tèt li avan menm ke li. Bonswa Mimose. Bonswa Barbara. Kòman ou ye? Anfòm, n ap touse. M swete ou pran swen tèt ou. Mwen menm, mwen se Mimose André, e m gen lontan m ap travay sou zafè dwa moun, patikilyèman dwa fanm. E kounye an la, mwen se yon defansè farouch de la ligne politique Jean, ou konn sa. E poukisa k fè m di m se yon defansè farouch de la ligne politique Jean? Paske m se moun k ap travay pou fè respekte moun, pou diyite moun. E m panse ke li enpòtan pou fanm yo, yo pati prenant, yo an avan, pa menm pati prenant non, yo an avan, yo an avan. E sa ka pral fèt Baton Wouj lan, pou yo kapab fòmile vizyon yo, preyokipasyon yo, pou yo kapab oryante, enfliyanse e akò final la. Paske nan akò final sa a, fòk tout moun ki gen opòtinite je pral jere, pral operasyonalize akò sa a, fòk yo dakò pou de teknisyen an jan, kèlkeswa l te fanm, kèlkeswa l te gason, pou yo defini sa k rele estrateji jan nan pou ka bay repons a moun nou wè ke yo marjinalize, ki ta dwe kontribiye nan devlòpman peyi Dayiti. Paske akò final sa a, se pa yon akò ki pral fèt ankò. Se rasanble akò ki ekri deja yo, ki fèt deja yo, epi analize yo, wè kouman yo pral marye pou ke gon grenn akò ki fèt, epi pou nou rantre sou swa tranzisyon, oubyen m pa konnen ray devlopman ke nou vle fè pou peyi an, pou nou fè l an bòn e di fòm. Wi, se sa k fè nou fè, se sa k fè w wè nou rele pa nou an akò vizyon. Paske se pa yon lòt akò yo pral fè pou fanm, se pa yon lòt akò yo pral fè pou maryaj sa w wè nou fè nan dokiman akò vizyon an. Se pa yon lòt dokiman nou pral fè. Se sèlman gade si yo pran an kont, si yo pran an kont bezwen fanm, preyokipasyon fanm, selon angajman peyi Dayiti pran tan sou le plan nasyonal ke entènasyonal, si yo pran preyokipasyon dyaspora ki poko vrèman gen okenn mekanis ki defini pou l patisipe nan devlòpman peyi Dayiti, byen ke m pa prezante Ayiti daprè fanm peyizan, paske se prezantasyon Ayiti daprè fanm peyizan ak fanmi ki pral fè w konprann poukisa k fè vizyon sa a, nou ba l oryantasyon sa a, nou dakò pou nou ba l oryantasyon sa a. Èske w konprann? Alò, n ap pran yon ti poz tou piti, paske n ap al rantre nan vrè deba a toutalè konsa avèk Madam Mimose André. Fanm, dyaspora, peyizan, ayisyen toupatou egzije nan tout akò politik pou fanm, dyaspora ak peyizan patisipe nan tout desizyon k ap pran nan peyi nou Ayiti. Sa sa vle di, Madam Mimose André? Jodi a nou rankontre pou ou, Madam Mimose André, nan kad emisyon Kòz an nou ke n ap fè de tanzantan pou nou konnen ki kote nou gad nan sa k ap fèt andeyò peyi an tankou anndan l pou entegrasyon fanm yo. Madam André, esplike nou yon ti kal kisa sa vle di, poukisa maryaj sa a fanm, dyaspora, peyizan? Ebyen, ou konnen genyen yon gwo aktivite k ap fèt Lizyàn sou kesyon de akò yo. E, men, pwoblèm ki genyen se ke Ayiti pran yon pakèt angajman. Li pran yon pakèt angajman pou Ayiti ka devlope. Nou pale, lè nou pran desizyon pou nou pale de fanm, dyaspora, peyizan, se paske nou vle pou aktè devlòpman yo, yo rekonèt, yo pran an kont marjinalizasyon fanm yo, eksklizyon fanm yo, peyizan yo, dyaspora yo. Lè nou pale de marjinalizasyon, pa gen okenn dispozisyon ki pran pou moun sa yo, yo jwi sitwayènte yo. Sitwayènte yo, se relasyon ki makònen yo a peyi yo. Paske si moun yo pa pran de dispozisyon pou fè moun yo jwi dwa sivil yo, politik, ekonomik, sosyal, kiltirèl, ki siyifi yo pa moun k ap viv nan peyi a, e kòmsi m ta di w, ou nan kache. M pa menm rele, m pa menm di l konsa, m pa di w pa moun, men ou pa sitwayen, ou pa ka, e kòmsi w pa gen dwa, ou pa gen devwa. Ou pa fonksyonèl. Si w pa gen dwa, ou pa gen devwa, nan eta kote w ap viv, nan pwòp lakay ou, kot lonbrik ou antere, sè ke gon bagay ki pa mache. Se yon fason pou nou di halte la, paske Ayiti siyen yon konvansyon ki rele yon konvansyon ki elimine tout diskriminasyon k ap fèt pou fanm. Men petèt se yon konsèp ki mal apreyande, paske yo mande pou nou aji sou fanm yo, pou tout moun nan kominote yo ka jwenn repons. Paske pa bliye Ayiti fè pati Nasyonzini. Èske w konprann? Paske lite kont diskriminasyon k ap fèt sou fanm, se paske Bank Mondyal, BID, te wè ke lè nou avèk fanm yo, lè se fanm yo ki o timòm dèzafè, tout moun jwenn. Paske lè nou pale, ou sot pale m de egalite, ou poze m kesyon sou egalite. Egalite fanm avèk gason vle di bay tout moun aksè a dwa yo. Kèlkeswa l te fanm, kèlkeswa l te fanm ki aje, kèlkeswa l te fanm ki jèn, kèlkeswa l te fanm ki ti bebe, kèlkeswa l te fanm ki adolesan, kèlkeswa li te yon andikape, Kèlkeswa fanm, depi se fanm. Epi tou wi, epi lè nou pale tou, men sa pa vle di nou kite gason yo dèyè, gason yo tou kèlkeswa laj yo, kèlkeswa kondisyon yo, kèlkeswa sitiyasyon yo, fò yo gen aksè. Paske lè nou pran egzanp moun ki nan dyaspora yo, moun ki nan dyaspora yo, se vre, yo konfine yo nan wòl voye lajan an Ayiti. Men èske lè Ayiti ap pran desizyon, yo la? Èske yo la lè Ayiti ap pran desizyon? Èske w konprann? Yo pa la. Èske peyizan yo la? Alò ke nou konnen ke gen anpil moun ki nan dyaspora e pitit peyizan yo ye tou, ki abandone domèn yo, ki abandone lakay yo. Èske w konprann? Donk, ki siyifi moun sa yo tou se peyizan yo ye. Èske w konprann? E se youn nan rezon ki fè kounye a n ap travay pou nou rapwoche kominote ayisyèn nan pi prè dyaspora yo, yon fason pou chak dyaspora vin kontribiye nan rekonstwi ti abitasyon kote kay manman l, kay papa l te ye a, vin pote ekspètiz li ladan l, ou konprann, vin rekonstwi Ayiti. Paske si chak dyaspora yo fòme yon ti komite tankou pou y ale, pou yo ale Kwadèboukè, tout moun Kwadèboukè ki nan dyaspora a, yo vle tounen an Ayiti vin rekonstwi Kwadèboukè. Ou konprann sa sa vle di? Èske w konprann? Tankou moun Aken kòmanse fè li, yo fè l, sa fè lontan. Wi, Lavale Jakmèl tou lakay mwen. Ki konstwi, se dyaspora ki konstwi l, ki mete tout bagay. Depi lontan nou gen lekòl, men se yon modèl menm jan ak lakay mwen, nou ta renmen ki tabli an Ayiti, avèk dyaspora yo, avèk peyizan yo, epi fanm an patikilye, fanm peyizàn yo. Ou konprann, ki se madan Sara, ki se komèsan, ki se moun, men ki bezwen ankadreman. Ok. Alò, alò, m ap di nou zanmi, piske fanm dyaspora peyizan ayisyen toupatou, yo egzije pou yo nan tout akò politik pou yo la, pou yo patisipe. E se konsa tou yo te sòti yon sòt de akò, kapab di, akò kote ke se plis yon vizyon, paske yo di w kèlkeswa akò politik ayisyen ak etranje pran, fòk yo pran an kont tou liy politik jan an pou ka reyalize egalite fanm ak gason sa a. E yo di tou Ayiti li gen yon politik piblik deja egalite fanm gason. Alò kòman nou pral antre ladan l pou nou distribiye richès ak pouvwa pou tout bon, pou tout moun, e ke chak moun gen richès ak byennèt pa l. Alò, m pa pral kanpe twòp sou detay sa yo pou jounen jodi an, paske nou gen pou nou retounen e nou gen pou nou pale tou de atik sa yo, eskize m, atik ke medam yo di an, m pral li l pou nou toutalè. Men, madam André, eksplike m yon ti kal, an nou eksplike moun yo pouki se kounye a nou vini avèk akò sa yo. Pouki se kounye a ki vini avèk akò sa? Paske nou eflere plizyè akò. Fò m di w ke y ap pale sèlman de kota 30 pousan. E pale de kota 30 pousan, politik egalite a deja elimine, paske ou gen politik egalite, ou pa kapab nan pale de kota ankò, premyèman. Epi dezyèmman, kounye a, ki sa k pase w la a? Si w pa pran an kont liy politik jan nan ki bay yon estrateji ki rele entegrasyon jan pou distribiye pouvwa ak richès ant moun ki nan kominote yo, kòman w pral fè l? Paske se ale kote moun yo pou konn kisa yo bezwen. Se ale kote moun yo depi w kòmanse panse pou devlope zòn ou an. Ou ale kote yo, ou mande kisa nou bezwen, ou antre nan yon dyalòg avèk yo, ou di li ansanm avèk yo, ou antre nan konsepsyon, ou fè yo antre nan konsepsyon an, ou mete l sou papye, lè fini ou operasyonalize l avèk yo, ou fè yo antre nan operasyonalizasyon, lè fini ou evalye l avèk yo, pou ou wè ki enpak li gen nan kominote a epi pou kontinye fè swivi avèk yo pou zòn nan devlope. Men si aktè devlòpman yo, kèlkeswa l te aktè devlòpman nasyonal, kèlkeswa se te fanm ki t ap pote dosye liy politik jan nan, yo pa konnen, yo pa antre nan sa Ayiti sinye, men yo p ap ka avanse. M ap di w yon bagay, pa egzanp, m ap di li tout moun konnen ke mwen menm, mwen an Ayiti, mwen kotwaye prèske tout akò yo, m pale avèk kèk ladan yo, sa m pa ka jwenn, mwen pote l. Fò m di nou ke, eskize mwen, se nan yon zòn chinwa nou ye la. Si nou tande chinwa ap pale, e gen te chinwa k ap rantre la, nou gen dwa depoze kòrèkteman. Men, n ap, manman, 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 dega chinwa. Alò, vwala. N ap di w ke nou kotwaye plizyè akò, nou mande plizyè akò, poukisa ke yo pa entegre kesyon fanm nan. Ke se akò Montana, ke se akò, dayè, akò ke premye minis lan sou li la kounye a, dirije la kounye a, se si ke te gen plizyè òganizasyon fanm ladan l e ki te al konsidere apati de moun tou ki te chita nan akò yo, ki kwè nan enpòtans pou ke fanm nan entegre tout estrikti yo, pou lè desizyon ap pran, pou nou pran l ansanm, pou yo pa pran l pou fanm tou, pou nou pran l ansanm. Men, malerezman, ba yo annik di, pa gen bagay konkrè vrèman ki, se sa. Men jounen jodi an, nou kwè ke menm jan ke nou eseye entegre plizyè akò, e m wè akò lari an, gen fanm ki entegre l, akò di milye gen fanm ki entegre l, antouka gen plizyè akò fanm entegre yo, e nou wè ke li enpòtan pou ke gen yon akò fanm menm, kote ke vizyon fanm nan rantre e ke ladan li, depi se sa, e ke nòmalman depi nan baliz la, depi nan sa k ap fèt lan, pou vizyon an la epi pou yo adopte l. Alò, èske w panse ke sa li gen yon bagay anplis l ap mennen vre? Oubyen èske prezans fanm yo anndan konferans sa l ap vo plis ke annik di fanm yo la tou a? Ebyen, mwen menm se pa prezans fanm pou prezans fanm. Se prezans de teknisyen ki kapab akonpanye moun yo pou fè entegrasyon jan nan akò ki pral rete pou peyi a. Paske se sentèz dè zakò ki li pral ye. Donk se ki teknisyen k ap la pou fè pou fè entegrasyon jan, pou defini estrateji jan, pou pran an kont preyokipasyon moun. Se pa preyokipasyon fanm sèlman. E se sa k fè nou fè maryaj paske nou wè ke fanm yo marjinalize, dyaspora marjinalize, peyizan marjinalize. Èske w konprann? Paske fò m di w ke fanm yo, y ap fè jefò kounye a pou yo sòti nan wòl yo konfine, yo ret lakay, fè manje, fè sesi. Men dyaspora, li rete konfine nan wòl pou l voye lajan sèlman, san l pa patisipe nan, san l pa patisipe nan planifikasyon pou devlòpman peyi Dayiti. Peyizan an, w ap wè yo fè décennie de l'agriculture et autres, yo konfine l sèlman nan wòl li pou l travay tè, men yo pa janm konnen si l bezwen kredi, si l kisa, si l bò isi. E pa bliye, administratè seksyon kominal yo, se fanm yo ye. Se fanm yo ye. E se youn nan rezon ki fè nou pale de Ayiti daprè fanm peyizan ak fanmi. Yo bliye ke fanm peyizan yo, yo jwe yon gwo wòl nan devlòpman peyi Dayiti. Ke yo gen dizon pa yo tou pou yo bay nan devlòpman peyi Dayiti. Men se pa kesyon de mete fanm pou fanm. Ou gen dwa mete yon fanm la, fanm nan konnen la, e sa ki rive nan katèl minisipal nou yo, nan katèl azèk ak kazèk nou yo, yo mete fanm. Men fanm yo, liy politik jan nan, yo pa konnen li paske gen anpil moun ou pa ta konprann ki konprann se mete fanm pou fanm. E se sa n ap veye pou nan akò yo, lè yo mete 30 pousan fanm, pou se pa, pou se pa mete fanm pou mete fanm, pou se pa ti zanmi w nan ou mete, men se yon teknisyen ki pou degaje l, lè pou w dakò pou ba l dokiman an, pou ba l dokiman an epi pou l fè sa, pou l defini, pou l elabore estrateji jan nan anndan, selon konvansyon ke Ayiti ratifye ki bay Ayiti angajman tan sur le plan nasyonal ke entènasyonal, paske gen pou obligasyon pou l bay repons, paske fò m di w Ayiti, chak 4 an li gen rapò pou l bay sou konvansyon ki elimine dwa moun nan. E sa k fè jodi a n ap pale de peyizan, se paske nan sa k ap fèt gon atik 14 CDEF ke moun yo meprize, paske Ayiti se yon zòn esansyèlman montanye, Donk, yo oblije mete plis lajan pou yo planifye devlòpman zòn riral yo. Yo oblije depanse plis lajan paske fòk yo alfabetize moun yo ki nan seksyon kominal yo. Èske w konprann? Donk, tou sa li lè pou yo pran nan kont pou yo kapab rive a devlope Ayiti. Paske anpil moun yo ap viv nan seksyon kominal, se youn nan rezon ki fè Pòtoprens vin jan l ye a. Paske yo pa gen estrikti de baz nan seksyon kominal yo, men e pa estrikti de baz nou mande pou y al mete nan seksyon kominal yo kòm devlòpman non, se estrikti nòmal pou moun yo gen aksè a tout bagay. Èske w konprann? Donk, kounyela a, se sa ki fè nou menm, nou pral konpòte sa k fè nou rele l, nou pa rele pa nou an sèlman akò, nou rele pa nou an vizyon akò. Ki siyifi gen yon vizyon k la, depi deseni de la femme, e menm avan, ke Ayiti pou kont pa l, li pa janm enprenye l de li. Yo sèl, depi yo pale de fanm, antre gimè, yo sèlman wè le sexe, yo sèlman wè la pèsòn. Men la politik ki bay fanm pouvwa avèk richès, ki bay gason pouvwa ak richès, yo pa janm wè l, ki distribiye. Ki distribiye richès a pouvwa yo pa janm wè l. Paske sa nou bezwen la e pa pale de fanm pou fanm, yo mande pou yo aji sou fanm pou yon fason pou yo ka byen distribiye richès ak pouvwa. Paske nan tèt yo, yo te konsevwa ke se fanm sèlman ki marjinalize. Paske nou menm nou elaji chan an, nou wè fanm, nou wè dyaspora, nou wè peyizan ki marjinalize, nou vle pou moun yo pran konsyans ki efè marjinalizasyon sa li gen sou devlòpman kominote ayisyèn nan. Ok, m ap retounen toutalè pou dezyèm pati an, kote ke nou pral chache wè kouman maryaj sa a fèt, fanm, peyizan avèk dyaspora. An atandan, m ap li atik yo ki anndan akò fanm nan, akò vizyon ak akò fanm nan pou Ayiti. Kote l di fanm, dyaspora, peyizan, menm sa nou te di toutalè a, toupatou, egzije nan tout akò politik pou fanm, dyaspora ak peyizan patisipe nan tout desizyon k ap pran pou peyi nou Ayiti. N ap eskize m si m fè ti touse paske bagay la frape m la, grip la frape mwen. Epi si nou tande kèk bri tou, tankou m di nou, se nan yon katye chinwa nou ye, e nan zòn Petyonvil la. Lè n konsidere ke fanm, dyaspora, peyizan pa janm okipe plas yo dwe okipe nan sosyete ayisyèn nan, e sa nan tout sektè, ekonomi, sante, travay, jistis, edikasyon, e sitou pwosesis desizyonèl yo. Nou konstate tou, menm apre yo fè nou fin pran mezi espesyal tanporè, ki se kota 30 pousan yo, yo te kase ponyèt fanm kanmenm, dyaspora, peyizan, nan eleksyon 2015 yo. Kèlkeswa kontra, akò k ap fèt anndan peyi an, ke se gouvènman an ou sosyete sivil, W ap tande yo gen espas pou fanm ak jèn, men w pa janm wè ki kote plis ke 2 pousan fanm a jèn ap dirije. Anplis, yo bliye dyaspora ak peyizan. Si n konsidere tout koze sa yo nan kontèks politik piblik egalite fanm ak gason peyi Dayiti, politik piblik egalite fanm ak gason an vin ranplase kota a pa egalite ki egzije ke tout moun nan peyi a dwe patisipe nan devlopman l. Vizyon nou, sa nou kwè, kèlkeswa akò politik ayisyen ak etranje pran an kont liy politik jan pou ka reyalize egalite fanm ak gason an. Yo di tou ke Ayiti gon politik piblik egalite fanm gason, kouman n pral antre ladan l pou n distribiye richès ak pouvwa pou tout bon, pou chak moun gen richès ak byennèt pa yo. Sa a, se chache tabli yon ekilib sosyal ki inevitab pou nou vanse ansanm antanke moun, antanke sitwayen, sitwayèn. Nou gen tout dispozitif ki siyen pou aplike liy politik jan e se tout sektè yo ki pou aplike l nan tout desizyon k ap pran nan peyi a pou peyi an e fòk li klè kou dlo kòk pou nou tout nou adopte l, enpoze l pou nou pa pran nan mera ni nan manipilasyon 30 pousan ankò. M gen enpresyon nan fraz sa a sèlman m gentan wè pou ki rezon li inevitab, li enpòtan pou ke fanm yo anndan chita lè desizyon pral pran pou mare oubyen pou marye akò yo ansanm nan. Atik 1. Se yon egzijans pou aktè devlopman yo met ansanm ak patnè finansye e teknik pou reyalize egalite ki vle di pou tout moun jwenn tout aksè pou jwi dwa sivil, politik, ekonomik, kiltirèl, sosyal, k ap pèmèt tou pou n makònen sitwayènte nou ak souverènte Leta ayisyen. Atik 2, Se pou tout kote, nan tout domèn, tout nivo, aktè devlopman nan sektè etatik yo ak patnè finansye, teknik yo pran an kont liy politik jan ki se yon zouti danaliz, yon zouti sosyolojik, yon zouti metodolojik, yon zouti devlopman dirab ki pèmèt gen dispozisyon ki dwe pran pou pèmèt tou tout moun patisipe nan tout desizyon k ap pran pou peyi an. Atik 3. Moun ki swadizan la pou distribiye richès peyi ak sèvis yo, dwe sispann pran dispozisyon pou dekouraje fanm, dyaspora, peyizan pou yo pa rive nan espas piblik kote desizyon ap pran an. Atik 4, Fòk gen dispozisyon ki pran pou dyaspora ak peyizan bay patisipasyon pa yo nan konstwi peyi Dayiti. E lè desizyon politik ap pran, se pou Ayiti dakò pitit li yo ki gen doub ou plizyè nasyonalite, ki boure ak anpil eksperyans, eskize m, vin ede nou met peyi nou sou ray. Pou peyizan yo menm pa majinalize e pou yo jwenn sèvis a dispozisyon yo, soti nan analfabetis, nan mizè, paske peyizan yo gen kapasite pou analize e mobilize fòs yo pou otonòm e bay direktiv ak fanmi yo. Atik 5, fò m ale vit, gen twòp rezon ki mande pou fanm dyaspora ak peyizan yo reyalize deba pa yo, fè antant pou akò yo pran an kont preyokipasyon yo pou sovtaj peyi an. M panse sa petèt pral ede deba sa a ale pi vit. Atik 6. An nou ansanm panse e repanse feminis lan nan yon mouvman lajman laj ak tout kategori fanm, tout kategori dyaspora, tout kategori peyizan, tout kategori gason, tout kategori moun lavil nan yon mouvman sitwayen somè de linite ayisyèn. Atik 7. Tabli konpetans egalego fanm kou gason kit li nan dyaspora, kit nan peyizanri, kit nan lavil la. Yon fason pou asire nou ke fanm tout kouch sosyal, depi nan baz rive anlè dyaspora kou peyizan, patisipe kòmsadwa nan tout desizyon k ap pran, depi nan lide a, pase nan mete sou papye, rive nan reyalizasyon sou tèren, epi gade ki efè l genyen sou tout moun ki nan kominote ak moun nan dyaspora. Atik 8, Fòk gen fòmasyon kontini, selon angajman peyi Dayiti pran sou plan nasyonal, entènasyonal, pou lapolis, jounalis, medsen, jij, avoka, minis, prezidan, anplwaye leta nan tout nivo, sou vyolans k ap fèt sou fanm ak tifi ak peyizan, sou vyolans baze sou jan. Atik 9, Tèt ansanm, nou dwe fasilite tout moun chita epi asire nou nan tèt peyi a gen 51 pousan fanm ki toupatou nan lavil, dyaspora ak zòn riral yo, petèt plis pou kòmanse si nou vle, e si n vle korije dezòd ki fèt deja yo, pou jere tranzisyon e fè eleksyon. Atik 10, Pran pi vit nou kapab angajman ansanm pou nou reyalize deba, antouka, rezolisyon apre deba e itilize yon estrateji kominikasyon sou enplikasyon tout moun pou fè fas a banditis e lòt kriz pwofon digdantan sosyal e politik ki chita sou inegalite sosyal depi 1804. Alòs yo di ke fanm ak feminis nan lemonn antye, devan tout bèvi egzekrab k ap fèt nan tout nivo pou fini avèk Ayiti e elimine tout moun ladan l, ann rasanble lide ak panse nou yo e siyen yon akò politik ki pran an kont lespri konvansyon ki elimine tout diskriminasyon k ap fèt sou fanm, plis konvansyon pou prevansyon, sanksyon, eliminasyon tout fòm vyolans k ap fèt sou fanm ak tifi, e Ayiti enskri nan politik piblik egalite fanm ak gason an, nou konn sa deja. Alòs, se yon mesaj ke nou voye bay fanm yo, dyaspora yo, peyizan yo. Yo di nou konn separe, nou konn pataje. N a pral mete an plas estrateji pou rete debou e ede youn lòt. E sa mande pou nou kontre, chita pale, fè deba sou direksyon n ap bay peyi a. Alòs, n ap met aksan tou sou lapè nan peyi a pou fè fas ak kriminalizasyon ak rayisman ki nan nou. Dyalòg moun ak moun nan an grandèt. Kidonk, ou panse ke, nou panse ke, fanm yo, yo ta sipoze e pati prenant pou yo menm nan kesyon dyalòg ke n ap chache, ke nou bezwen, ki, dapre mwen menm, se ta premye bagay pou n ta eseye fè nan peyi a. Wi, e se pa sèlman pou yo, pou pati prenant, men se kòmsi m ta di w, depi w wè yo, e nou rive Lwizyàn, medam yo rive Lwizyàn, fò yo ta kanpe, kanpe dyanm bò kote tout moun ou wè ki pral diskite sou zafè akò yo, pou yo toujou ap fè yon redrèsman. Paske tankou jan m di w, liy politik jan nan li pa fasil. Paske w ap wè sa nou ekri la, li pa menm jan avèk akò, avèk tout akò ki ekri yo. Paske se pou yon akò yo pral ekri apa pou fanm. Se pou yon akò yo pral ekri apa pou peyizan, se pou yon akò yo pral ekri apa pou dyaspora. Men se pran an kont e sitwayènte dyaspora, sitwayènte peyizan, sitwayènte fanm nan. Sètadi pou yo la, pou yo planifye kòtakòt pou peyi yo tou. Èske w konprann? Men se pa yon lòt akò ki pral gen. Youn nan rezon ki fè nou fè apèl a responsablite peyi Dayiti pran pou non sèlman pou redwi povrete, non sèlman pou redwi delenkans, pou redwi vyolans k ap fèt sou moun, men tou pou pran de desizyon pou pèmèt moun jwi dwa sivil yo, politik yo, ekonomik. Si w pran CDEF la, w ap wè tout dwa yo ladan l. Li tèlman pran tout dwa yo ladan l, li di w atik 14 la, li di w konsa, zòn aksè difisil yo, zòn riral yo, fò w pran yo an kont. Èske w konprann? Ki siyifi, se yon bagay ki, e se yon enperatif li ye. Lè w ap planifye, si w vle gen devlòpman, ou pa gen dwa kite youn dèyè, sa k fè yo mete yon aksan, paske yo te gen dwa annik di, fin di sa pou fanm yo fini. Men menm jan w wè nou fè nan akò la, atik 14 CDEF la, l mete yon pinga pou piga w bliye zòn riral yo, se zòn a aksè difisil k ap merite plis envestisman. Ok. Alò, zanmi, nou ka konprann ke fanm yo deside fwa sa pou ke yo patisipe nan tout sa k ap fèt. Bon, yo te deside deja, li te la deja. Men kanmenm, fwa sa yo vle sou tèren an menm, yo vle pi konkrè, yo vle la pou yo fè aksyon kòrèkteman, kòmsadwa. E nou ka konprann tou ke, fò m di nou ke gen plizyè òganizasyon fanm ki aksepte anbake nan kesyon sa a. Se yon akò ke m kapab di ki te kòmanse vrèman apati de 4 fanm, mwen menm m te reprezante TPF, Mimoz reprezante Ayiti daprè fanm peyizan ak fanm, mezanmi, se sa. Fanm peyizan ak fanmi l, se sa? Fanmi l. Fanmi l, wi. Epi nou genyen Clementa Délice ki te reprezante òganizasyon pa li, epi genyen senatè Dieudonne ki te ban nou gwo kout men, Dieudonne Numa Etienne, mezanmi, ki te ban nou gwo kout men tou pou ke nou avanse avèk lide sa a. Men, la, kounye an vin gen prè de 130 fanm, òganizasyon fanm, òganizasyon avèk endividi, avèk pèsonalite ki anbake, ki aksepte, se sa, ki angaje yo pou ke nou avanse avèk pwojè sa a, Akò Vizyon fanm yo, fanm Dayiti yo. Nou espere ke. Avan w konkli, m gon bagay pou m di. E nou menm ki ekri akò vizyon fanm nan, paske si w gade lòt akò w ap wè tout kanpe yo mete 30 pousan fanm. Nou menm nou pa mande pou yo mete 30 pousan fanm pou nou, se teknik, se estrateji jan nan. Èske y ap pran an kont estrateji jan nan pou tout moun kapab, pou tout moun kapab patisipe nan devlòpman, pou tout moun ka gen aksè a sèvis? Ki estrateji, ki mekanism yo pral defini nan dokiman yo a pou mete sèvis yo disponib pou tout moun, pou fanm yo, pou dyaspora yo, pou peyizan yo, pou yo gen aksè a se dayè se sa k fè nou pale de Ayiti daprè fanm peyizan ak fanmi l. Paske lè w pale de fanmi ou konn sa sa vle di. Pou tout moun, pou sèvis yo disponib, pou tout moun ka gen aksè a sèvis yo. Se pa mete fanm pou fanm. W ap wè, w ap wè tou kanmenm ke nou egzije anndan tout akò yo, sa k pral Lwizyàn yo, e menm si yo pa ale tou, fò ke omwen gen yon fanm ki ka reprezante ladan yo pou defann politik jan lan, liy politik jan lan kòmsadwa. Atravè akò final la. Akò final la, vwala. E nou swete ke, si pa gen lòt, bon, nou swete ke tout teknisyen ki ta la ta fè yon feso, lè yo fin elabore dokiman an, dènye dokiman final la, pou yo ba nou li, pou nou defini estrateji jan ladan l, pou nou fè estrateji jan nan ladan l. E li pa oblije fanm sèlman, paske gen gason tou ki konn Wi, tout teknisyen jan, kèlkeswa l te fanm oubyen gason, pou nou elabore estrateji jan nan, pou nou fè estrateji jan nan ladan l. Mèsi anpil dèske w t ap koute emisyon sa a. N ap retounen sou do pye w ankò, paske se yon premye, se pa yon dènye nan ane an. N ap retounen ankò avan menm ke Lwizyàn nan pase an. E nou pral ba ou plis detay sou patisipasyon fanm yo anndan summit sa a, oubyen somè jan nou vle rele l lan, men tou sou entegrasyon liy politik jan an anndan kè akò k pral soti, akò global, akò final, akò Babara, akò a, sou sa ke nou, fèy de, ni fèy de wout ki pral soti oubyen ke nou, paske nou chita, fò m di nou ke nou an chita avèk plizyè lòt akò tou, pou nou wè si nou te kapab gen tan gade fè yon sèl, pou nou pa gen twòp travay pou nou fè nan Lwizyàn. E pa bliye ke nou gen pou nou chita sou sa e pou nou di w tou, pou ki rezon, paske gen anpil moun ki di, pou ki akò lan, somè a pa fèt an Ayiti oubyen nenpòt. Nou gen pou nou retounen sou sa, pou nou pale sou sa avè w, epi tou pou nou pale sou patisipasyon moun yo anndan akò la epi swivi ki pral genyen. Mèsi anpil dèske w t ap tande nou, se Barbara Guillaume, epi nou genyen Madam André ki koekipyè nou, epi nou genyen Loukensky, nou gen Loukens Jean Baptiste k ap jere kamera pou nou, avèk zanmi nou Dahomey kòm kaptè dimaj, epi n ap avanse. Kenbe la, pa lage. Bonsoir. Merci. À la prochaine. Barbara. À la prochaine.